Si w se yon moun ki ta renmen al vizite Kore di Sid epi se ak yon paspò ayisyen ke w ap vwayaje, pou sa w ap bezwen yon otorizasyon ki rele KETA oubyen ETA. ETA sa a oubyen KETA sa a ke w ap bezwen an, se pa yon bagay ki gratis, gen yon frè pou sa. Gen anpil moun ki poze m kesyon an, yo di m, Alexandre, konbyen kòb frè KETA a ye? Pou fè demann KETA a, gen yon frè pou sa, e frè a se 10 300 won. Won nan se monè ke yo itilize nan peyi Kore di Sid, enben 10 300 won nan se yon bagay ki nan 10 dola ameriken. Si ou pral vizite Kore di Sid, w ap gen pou fè demann KETA a oubyen ETA a, enben sa ap koute w 10 dola ameriken. Nan plizyè videyo ke m fè deja, mwen montre w ki kote pou ale pou ka fè demann KETA a e mwen montre w kòman pou fè demann lan. Mwen se Alexandre Diné, n ap wè demen si Dye ve pou yon lòt videyo.